Depi maten m chita la m grangou wi tonton. Sa va fè mwen la m gon grangou la tonton. Wi, depi maten men misye cho nan kò moun, l ap mache, kounye a vin peye nan pye moun li grangou. Se pa lè m te ak timoun yo menm w ret nan telefòn w ap bay. M pa nan bagay sa non papa. Afè chak maten w ap leve w ap jwe afè vin plenyen moun epi moun ou grangou a. Wè baz, m pa gen anpil kòb la. Sèl sa m gen la frè m. Al kot kòm, al kot madan Bazil. Fè l ban m yon ti manje pou mwen. Di menm jan l konn bay li a. Di l nan semèn nan m ap panse pou li m bay rès bay la tande. Ou kwè madan Bazil ap ba w pou ti kal kòb sa? Mwen tale monchè, di l menm jan, ou wè èske w konn di l menm jan frè m. M ap ba l kòb rès bay la nan semèn nan. Paske m konn k ap fè yon bagay mwen la, l ap gentan jwenn li. Ale frè m ap tann ou kounya papa. Ou konn kiyès ou se moun w al jwe a timoun ou pa janm vini frè. Ou konn kiyès m ye papa. Fè vit. Epi, min, li mati bit sa, li vin kòm moun nan, ou li grangou. Ansyen papa nèg la, non papa. Pa bon mwen li pa. Yo m ba lòt. Mwen menm. Yo m fò ti chita nan. Kòm ou to m prese men. An m fò ti chita men. Kòm ou fòse. Yo, kote ou pral la? A tonton m voye m men m prese m dwe mache ti manje kot madan Bazil la. Wè, wè, Se kwa avèk ou prese a? Yo, ale lekòl la tande men. Mwen pran kòb demen maten mwen poko manje ou pran kòb la. Demen maten mwen poko manje m pran kòb la. Mwen manje demen maten tou. A misye fòkè mesye. M jan m grangou la. Voye men da. Yo, kot manje a men? On gwo nèg piti ki sot pran kòb la. Oh shit! Sa misye gwo nèg piti, kote misye ye? Misye anlè a la. Jan m grangou la, ann ale papa men gwo nèg piti, a sa vin di la, ann ale papa. Gwo nèg piti. Yo, kòman w fè ozo m voye piti sa dèyè yon manje men pou w pran kòb la nan men l nan men sa k pase? Non, e pa pran kòb nan men l non. Ou pa respekte moun men? E pa respekte m pa respekte moun. E men kòb bon non frè. M al dèyè l. Se frekan wi men, m se m voye nèg la piti sa dèyè yon manje misye pran kòb li bay. Gade yon radòt mesye. Yo ou menm nan. Yo, m tande mwen banana.